Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. O mirak ou te fè nan dezè a, pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Di yon mo non Senyè, apwoche ak mwen, nan delivrans mwen va koule. Tande kri m non Senyè, mwen santi m fèb anpil. Lonje men w pou sove m, santi m pa ka kenbe. Pafwa m manke lafwa, lè m ap priye w Papa, mande w souple fè kè m kontan. Gwo mirak. Gwo mirak ou te fè nan dezè a, pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Di yon mo non Senyè, apwoche ak mwen, nan delivrans mwen va koule. Alelouya. Ou menm nan moman sa k santi w dekouraje, boulvèse, m ta renmen w leve men w anlè, paske Kris ap panse avè w. Delivre m non Senyè, m a fè louwanj pou ou. Sa m mande w la souple, se sa kè mwen bezwen. Pa kite m wont Senyè, se pitit ou mwen ye. Aprè ou m pa gen lòt ankò. Gwo mirak. Gwo mirak ou te fè nan dezè a. Men pèp la. Pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Di yon mo. Di yon mo non Senyè. Apwoche ak mwen, nan delivrans mwen va koule. Gwo mirak. Gwo mirak ou te fè nan dezè a. O pèp la. Pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Yon mo. Di yon mo non. O Senyè. Apwoche ak mwen. Dlo delivrans mwen. Alelouya. Yon mo, Senyè, di yon mo, non, Senyè. Yon mo. Yon mo, di yon mo, Senyè. Nan pwoblèm mwen yo, nan traka mwen yo, tèt chaje mwen yo. Sèl sa, Seyè Dye, nou mande w, nan non Jezi ki gen tout pouvwa, kite mesaj sa a transmèt anndan l, pou l travay nan li, e se konsa l a fè yon fwi nan lavi l. Mwen priye w nan non presye Sovè Jezi, ki viv, k ap renye de mentenan e ajamè. Amèn. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, apot Pyè te vini avèk konsèy sa a, otanke yon chèf responsab ki te responsab legliz an Jerizalèm. Apot la ap di, li menm ki se yon chèf responsab ki anndan legliz, Kounye a, l ap pale ak tout chèf responsab yo ki andedan legliz, asavwa le pastè, levanjelis, doktè, apòt, pwofèt, lè dirijan, dyak, eksetera, eksetera. Kèlkeswa moun ki gen yon responsab andedan yon asanble nan legliz, ebyen apòt Pyè ap pale ansanm avè l. Men, ojodwi, apot Pyè p ap viv ankò. Apot Pyè pa la. Mwen kanpe pou m fè yon revizyon sou mesaj apot Pyè a e pou m lanse l bay tout pastè, pou m lanse l bay tout evanjelis, kèlkeswa moun ki responsab yon plas nan ministè lan, pou m lanse mesaj sa a pou m ba li. Menm jan apot Pyè di, l ap pale avèk chèf responsab yo ki nan mitan nou. Tout moun ki nan mitan nou kòm yon chèf responsab, mwen swete ke mesaj sa a touche w, ke mesaj sa a antre lakay ou, ke mesaj sa a dechire zantray ou si ou pa t pran responsablite. Ok, li kontinye pou l di, Mwen menm ki te wè jan Kris la t ap soufri a. Apot la di li menm ki te wè kòman Kris t ap soufri, kòman Jezi Kris t ap soufri. Nan tout pakou Jezi Kris vire moute desann, apot Pyè te wè tout bagay. Jis a la dènye minit, li t ap swiv tout karyè Kris la t ap pase, tout jan yo te arete l, tout jan yo te maltrete l, tout jan li te mouri, jan n te monte kwa a, jan n te desann kwa a, apot Pyè te wè tout sa. Ebyen, l ap di ke li menm ki te wè tout bagay sa yo, li di, Mwen pral patisipe tou nan bèl pouvwa Bondye a ki gen pou parèt la. Ebyen, li fè konnen, menm jan l te asiste tout bagay sa yo, li gen pou l patisipe nan bèl pouvwa Bondye a ki gen pou parèt. Alò, e l kontinye pou l pale, li di, Men sa m ap di nou. Ki sa l pral di avèk chèf responsab yo? Men sa l pral di yo, moun ki responsab legliz Kris la. Moun k ap dirije pèp Bondye a, men sa apòt la ap di. Tankou gadò, se pou nou swen bann mouton Bondye ki sou kont nou an. Li di, tankou yon gadò, se pou nou swen bann mouton Bondye ki sou kont nou yo. Lè w wè gadò, ou wè moun, ou wè yon moun k ap, k ap, k ap dirije yon bann mouton. Ebyen, lè w wè mouton tou, ou wè fidèl ki anndan legliz. Ou wè fidèl yo k ap mache anba lòd pastè. Ou wè fidèl yo k ap mache anba lòd evanjelis. Ou wè fidèl yo k ap mache anba lòd apòt, anba lòd pwofèt, anba lòd dyak, anba lòd lidè legliz. Li di, Se pou nou pran swen mouton Bondye yo ki sou kont nou. Se pou nou pran swen yo. Moun yo ki sou kont nou andedan asanble a, se pou n pran swen yo. Kòman nou kapab pran swen yo? Kòman nou kapab ede yo? Nan legliz primitiv, tout moun yo te met tèt yo ansanm, selon Actes des Apôtres chapitre 2, vèsè 47, 45, 47, pou yo pote vini nan tanp lan, pou tanp lan pa janm manke manje, epi yo te toujou reyini ansanm, yo separe sa yo genyen, yo manje ansanm, pou yo pa t grangou. Ebyen, apòt la di se pou nou pran swen bann mouton Bondye yo. Jodi a, ofrand ap fèt anndan legliz chak jou. Dim ap peye chak jou. Anvlòp w ap bay chak jou. Fidèl yo pa janm ka bwè yon dlo. Fidèl yo, yo pa janm ka manje yon grenn bannann. Fidèl yo pa janm ka achte yon grenn ze. Apòt la di, se pou n pran swen bann mouton Bondye yo ki sou kont nou. Jodi a, depi evanjelis la preche, se pou yo pran swen mouton Bondye yo, li ouvri je pèp la, yo pa ba l preche ankò, paske lè ofrann yo ranmase, se yon sèl kote yo ale. Yo pa ba l preche ankò. Lè l di se pou yo achte sandal pou met nan pye fidèl k ap mache pye atè, yo pa kontan. Lè l di se pou yo fè konpla mete kay vèv yo, yo pa kontan. Yo pa bay evanjelis sa a preche ankò paske li vin ap ouvri je pèp la. Li vin ap fè pèp la konnen se pou yo pran swen yo. Men se pa evanjelis la k di pou yo pran swen yo, men se Labib ki di pou yo pran swen fidèl yo. Jodi a, fidèl la leve bwose, si l te gen pat wi, li bwose, li vin legliz la depi a setè, legliz la dire ata midi. Epi l vire l al lakay li, lè l rive, l al kouche sou vant, l al dòmi. Li pa gen ni yon ti sik lakay la pou l ta fè yon ti dlo sik a sitwon pou l bwè. E tandiske ofrann ranmase nan lekòl dimanch, anvan mesajè preche, ofrann ranmase, ladim ranmase, yo pa wè moun ki fennen andedan legliz la pou yo wè si l merite pou l manje, pou l bwè. Tout ale yon sèl kote. Lasemèn menm bagay, dimanch menm bagay, nan jèn menm bagay. Kounye a, yo itilize 3 jou Estè, 3 jou David, 3 jou Naaman pou yo ranmase ofrand sou do pèp la, pou yo fini ak pèp la. Men apòt Pyè kanpe pou l di, Nou menm otanke dirijan, nou menm otanke lidè, se pou n pran swen pèp la. Pèp la ap mouri a grangou, pèp la toutouni. Jodi a l te mete yon rad sa a vin legliz, dimanch li mete menm rad la, apre dimanch li mete menm rad la, lòt dimanch li pa vini paske se yon sèl rad li gen, li pa gen yon lidè ki gen je pou wè sa. Pandan y ap chante pou e keyi lèzofrand e lèdim, y ap pase kabare a, y ap veye kiyès k ap vin mete. Kèlkeswa moun lidè ki jwenn mesaj sa a k fache, a fèk gade l. M ap preche levanjil, m ap preche levanjil. M p ap preche pou lòm, m ap preche pou Kris. Kèlkeswa moun ki wè mesaj sa, si w vle rele evanjelis Gilvel Orestil al preche, wa rele l. Ou pa vle rele l, afè gade w. M a mache nan tout lari, m di moun yo Kris ap retounen. Yo pa wè moun ki pa ka manje yo, yo pa wè moun ki toutouni yo, yo pa wè vèv yo, yo pa wè timoun san manman yo, yo pa wè timoun san papa yo, yo pa gen je sou yo, men je yo fikse sou sa pèp la pot vini. Apòt Pyè kanpe pou l di, se pou nou pran swen bann mouton ki sou kont nou yo. Jodi a, legliz yo pa gen ansèyman ankò. Epi Bib la di, legliz la fonde si lansèyman dèzapòt. Legliz la ap mache sou lansèyman dèzapòt. Lè 12 apòt. Jodi a, legliz yo pa gen ansèyman ankò, yo pa ansenye anndan legliz yo ankò. Poukisa yo pa ansenye? Si yo ansenye, je pèp la pral ouvri, pèp la pral konnen twòp bagay. Yo pa ansenye ankò. Men, Mwen di tanpi pou yo. Yon sèl bagay yo ansenye pèp la, se pote vini sèlman. Pote ladim, pote ofrann. Separe anvlòp. Se sèlman sa ke yo ansenye pèp la. Men yo p ap ansenye pèp la. Jezi Kris ap retounen tout bon. Zye yo fikse sou sèl bagay. Zye yo sèlman fikse sou pote vini. Men apòt Pyè kanpe pou l di, se pou n pran swen mouton yo ki sou kont nou an. Se pou n ansenye yo lapawòl. Se pou n moutre yo kòman pou yo mache nan levanjil. Se pou n moutre yo kòman pou yo obsève lapawòl. Pou yo entèprete lapawòl e pou yo pratike lapawòl. Apre apòt la fin di, se pou n pran swen bann mouton yo ki sou kont nou an, epi li kontinye pou l di konsa, Pran swen bann mouton yo ki sou kont nou an, li kontinye pou l di, Pa fè sa tankou si se fòse y ap fòse nou. Pandan n ap pran swen mouton yo, piga nou fè sa tankou se fòse y ap fòse nou. Pandan chèf responsab yo ap pran swen pèp la, piga yo fè sa kòmsi y ap fòse yo. Kèlkeswa chèf responsab ki pral koute mesaj sa, se pa paske w tande mesaj la pou w ap fòse pou fè sa. Se pou fè l ak tout kè w. Se pou fè l ak tout devouman w. Se pou fè l ak tout volonte w. Ou pa dwe fè l pou paske y ap fòse w. Yo pale twòp di pou yo pran swen pèp la. Yo pale twòp pou yo di achte sandal met nan pèp nan pye pèp la, pou yo achte rad met sou li, pou yo ba l manje, pou yo ba l bwè. Yo pale twòp, ou pral fè yon ti tankou pou fè wè. Non! Evanjelis, non pastè, non dyak, non apòt, non pwofèt. Se pou travay paske se devwa w. Labib ansenye pou travay, w ap travay paske Labib mande pou travay. Ou p ap travay pou paske y ap fòse w, men w ap travay paske se devwa w pou travay. Epi, apre l fin di sa, li di, Men, fè l paske nou vle fè sa Bondye vle. W ap fè sa paske w ap fè sa Bondye vle. Ou p ap fè sa lòm vle, men w ap fè sa Bondye vle. E lè w fè sa, lè w pran swen pèp la, ou ba yo manje, ou ba yo rad, ou ansenye yo lapawòl, w ap fè sa Bondye vle. Ou p ap fè sa pou paske w vle, pou paske y ap fòse w, men w ap fè sa pou lamou Bondye. W ap fè sa pou laglwa de Dye. Li kontinye, li di, Pa fè travay la tankou si se dèyè lajan nou ye. Se pa mwen k di l non, papa. Apòt Pyè di, Piga nou fè travay la tankou se dèyè lajan nou ye. Men se pou nou fè l. Men, fè l ak tout kè nou. Pa fè l tankou nou dèyè lajan. Se pou nou fè l ak tout kè nou. Gen nèg k ap fè travay la, l ap veye kote ofrann nan ap soti. Ko kilè yon moun ap di sèvitè m beni w. Li gen lè se benediksyon y ap tann. Pou fidèl la vin beni w a 1000 goud. Pou fidèl la vin beni w a 500 goud. Li gen nèg ki di w si l pa 1000 dola pa vin mete l. Kote w sot a levanjil sa? Levanjil 1000 dola sa w ap ansenye pèp la. Kote w sot avè l? Kote w jwenn li? Kote w jwenn li? Moutre m li nan labib. Moutre m li. Mwen menm m ap fè l tou. Kèlkeswa lidè ki moutre m levanjil 1000 dola a, mwen menm m ap fè l tou. Levanjil 1000 goud la, m ap fè l tou. Levanjil 200 dola a, levanjil 300 dola a, mwen menm m ap fè l tou. Depi w moutre m li nan Labib, m ap fè l tou. Depi w entèprete tèks la jan l di l la, m ap fè l tou, paske se Labib ki di. Jodi a nou kanpe, tout magouyè ki nan levanjil, ki di yo se pastè, se fini y ap fini. Menm jan apòt Jan kanpe pou l di, nan Jan chapitre 10, vèsè 11, li di tout moun ki te vin anvan m yo, se vòlè yo ye. Se chèche yo te vin chèche lèt mouton an, se bwè yo te vin bwè lèt mouton an. Se pa anyen serye yo te vin fè vre. Jodi a, nèg yo, se souse y ap souse mouton an, se chèche y ap chèche l. Li gen kèk nèg m konn wè, kèk evanjelis, depi yo rive nan legliz la, yo wè legliz la pa gen 100 moun, 150 moun, 200 moun. Yo te vin pou yon semèn, yo fè yon jou y ale, yo pa rete, la pa gen anyen. Yo pa gen kote pou yo bay anvlòp. Jezi di, ale preche levanjil la tout kote nan mond lan. Li di pa pran ni sak, ni soulye, ni valiz, anyen. Ale. Men jodi a, depi nèg la prale, di l ale nan misyon, li pote valiz anvlòp. Li vin mande. Kris pa voye pèsòn mande, men Kris voye ansenye lapawòl, Kris voye preche levanjil. Kris ap retounen. Ranje lavi w. Nan liy ou te ye, ou santi w pa byen an, liy k ap toumante w, ke w santi w pa byen an, kite l paske Kris pral retounen. Men jodi a se pa levanjil sa k preche, se levanjil anvlòp. Men mwen menm, etandone mwen menm, on nèg rive nan legliz kote m pèsevere, kote m mache, avèk anvlòp w ap vin ofri moun, yon benediksyon, ou menm ki bezwen beni, ou menm ki bezwen yon pitit, ou menm ki bezwen yon travay, ou menm ki bezwen vwayaje, vin pran anvlòp pou 1000 goud, w ap met anvlòp ou a nan valiz ou, m p ap pran l pou ou, paske mwen m pa aprann levanjil 1000 goud. Levanjil ke m aprann, mwen aprann pou m priye pou maladi yo, pou yo geri. Mwen priye pou mwen chase lè demon, mwen geri lè malad nan non Kris. Men mwen m pa fè l ak lajan. Men jodi a moun nan malad, pou l geri, se yon anvlòp pou yo ba, se yon dosye pou fè pou li. Fanm pèt de san an te apwoche bò Jezi. Li te sèlman tape Kris la avèk dwat li, li te geri. Epi depi menm lè a, Jezi santi li te manke yon fòs. Epi fanm nan geri. Kris pa di pou l te peye yon lajan pou sa. Te gen yon nonm ki te malad depi lontan. Li te gen 4 zanmi l ki te pote l. Lè yo rive, de ret atè, epi de moute anlè, yo mare kabann nan sou yon nat. Epi yo dekloure tèt dal la, tèt tòl la, kote tòl la te ye a, epi yo file l desann devan Jezi, paske te gen anpil moun nan foul la, yo pa t ka pase, yo file l tou dwat devan Kris la. Epi depi menm lè a, Kris di, sa pou m di l, pran kabann li leve ale oubyen peche l padone, kiyès ki pi fasil? Depi menm lè a Kris di nonm nan, Leve w ale peche w padone. Li pa mande l yon goud. Pyè ak Jan t ap al preche, t ap al priye, men te gen yon nonm paralize, chak jou te devan pòt la ap mande moun kichòy. Epi Lesentespri anvayi Pyè ak Jan lè yo rive devan nonm nan, nan Travay chapit 3, nonm nan mande yo kichòy. Epi yo di, Mwen pa gen ni lajan ni lò pou m ba w, men nan non Jezi Kri de Nazarèt, leve mache. Epi Bib la di depi menm lè a, tout zo nonm nan te kokobe yo, epi yo ranje. Yo vin nan nòmal yo, nonm nan leve mache, li kòmanse ponpe, li antre nan tanp la, l ap fè lwanj Bondye. Pyè ak Jan pa mande l yon goud. Ki sa k koz jodi a, lè m priye pou yon maladi, fò m mande l pou l peye? Lè m priye pou yon fi k pa ka fè pitit, li anfante, pou m mande l pou l bay yon ofrann pou sa. Poukisa? Epi Bib la di, Te gen yon nonm ki rele Simon, lè l wè mirak sa ap fèt, li pwoche bò kote Pyè ak yon ti lajan. Li di Pyè, Vann mwen ti kal pisans. Pyè di, Retire w sou mwen, Satan, sa Bondye bay, li pa ka vann. Jodi a, Bondye ban nou pwisans pou n geri lè demon, pou n chase lè demon, pou n geri lè malad, pou n fè dè mirak. N ap vann li. Kote levanjil sa a soti? Pyè kanpe pou l di, Pran swen pèp la. Li pa mande pou n peye men n mande pou n pran swen pèp la. Ban m kontinye. Epi, li di, Pa fè menm jan ak chèf k ap maltrete moun ki sou kont yo. Kounye a l gen chèf, kounye l gen chèf, moun ki sou kont yo, l maltrete yo, li fè yo soufri. Men nou menm ki se lidè, nou menm ki responsab legliz, nou pa ka fè menm jan avèk payen pou n ap maltrete fidèl yo, pou n ap fè yo pase mizè konsa. Kris pa dakò sa. Kote w jwenn bagay sa? Kiyès ki ansenye w li, pastè? Kiyès ki ansenye w li, evanjelis? Dyak legliz, kiyès ki ansenye w li, komite? Ou fè moun yo soufri twòp. Ou fè yo pase mizè twòp. Apòt Pyè di, pa fè yo soufri. Se pou n pran swen yo. Li di, okontrè, se pou nou tounen yon egzanp pou mouton yo. Li di, okontrè, nou menm ki se lidè, nou menm ki se pastè, se pou n tounen yon egzanp pou mouton yo, se pou n moutre mouton yo jan pou yo viv, se pou n moutre yo jan pou yo mache. Nou menm chèf responsab, se sou nou ke pèp la ap swiv, se sou nou y ap gade, se pou nou yon egzanp. Sois l'exemple pour le peuple. Soyez l'exemple, soyez fidèle, soyez saint comme je suis saint, dit l'Éternel des armées. Soyez saint comme je suis saint, dit l'Éternel des armées. Menm jan Jezi Kris sen, li t ap fè anpil mirak, li t ap fè anpil gerizon. Nan Matye chapitre 8, chapitre 9, li t ap fè anpil gerizon, anpil mirak. Li pa t touche yon goud pou sa. Jodi a, l kite pouvwa a nan men nou, nou pa gen pou n touche pou sa. Epi l kontinye nan vèsè 4 la pou nou tèmine, li di, Konsa, lè gran gadò a va parèt, n a resevwa yon kouwòn ki p ap janm fennen, n a resevwa lwanj Bondye. Lè Jezi Kris va retounen vin chèche legliz, n ap resevwa yon kouwòn ki p ap janm fini. Lidè k te pran swen pèp la, lidè k te ankouraje pèp la, l ap resevwa yon kouwòn ki p ap fennen, yon kouwòn ki pa menm ak kouwòn tout moun, yon kouwòn, ebyen, ki briye, yon kouwòn k ap vegle zye moun, yon kouwòn zye pa ka wè. Poukisa n ap resevwa kouwòn sa a, responsab yo? Se paske nou te travay byen avèk pèp la. Kouwòn yon pastè se fidèl yo. Kouwòn yon evanjelis se moun yo li te evanjelize a. Kouwòn yon pwofèt se pwofesi ke l te bay yo k akonpli a, ki soti nan Bondye. Kouwòn yon apòt se moun yo l te pot nouvèl la bay la. E kouwòn yon doktè se moun yo li te ansenye bòn nouvèl la. Men si l pa t, si tout moun sa yo pa t travay byen, daprè 1 Korentyen chapitre 3, vèsè 12 jisko vèsè 15, lè gran gadò a sonde travay moun nan, si travay la boule, moun sa a genyen, l ap sove, tankou yon moun kay li boule ki pa chape anyen. Men si travay moun nan pa boule, moun sa a, l ap resevwa yon kouwòn. Kouwòn moun sa a, l p ap janm fennen. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, se te yon plezi, yon privilèj pou m te avè w aswè a. Mwen swete ke mesaj sa a rive lakay ou. Mwen swete ke mesaj sa a fè efè lakay ou. Ke gras Bondye anvayi w, ke Sentespri Bondye plen w, ke Sentespri Bondye kouvri w. Bòn sware nan Lesenyè. Ak Jezi. N ap jwenn pi devan. Babay.